Salut tout moun, nou pote yon video pou ou jodi a Steevy Boy kote li bay Mechans-T yon imilyasyon nan yon pwogram ki tap fèt nan rue Chavannes. Tout moun konn Steevy Boy son jèn freestalè kap mennen, so ki gen freestyle li kap mennen voye kakay, ebyen nap envite w swiv sak te pase nan rue Chavannes nan. Nou envite w gade video sa sou chanèl la, Si w poko abòne sou chanèl la ou menm ki pral gad videyo sa pou premye fwa nap envite w gade anba adwat telefòn ou wap wè yon ti bouton wouj ki make subscribe klike sou li. Avan nou rantre pou plis detay sou videyo sa nou vin pale w de Steevy Boy Mechans-T epi Izolan kap byen pase nan moman an la nan Etchenmay la. Nap pran yon ti poz nap tounen pou plis detay sou videyo sa. Salut! Bonsoir! Map envite nou chak abòne ak chanèl YouTube sa ki se Planèt Pam TV. Pataje des vidéos, like, kòmante. Mwen konte sou nou chak. Mèsi. Ok ok super abòne Planèt Pam TV yo jan nou te diw lan nou pral fè w viv sa Steevy Boy fè Mechans-T pandan Mechans-T panse li ta pral moute sou li tout moun konnen Mechans-T son jèn rapè kap mennen so ki sot sòti dènye mizik li la malgre son buzz li te kreye ebyen pa gen pwoblèm nou pral fè w viv sa Steevy Boy fè Mechans-T nan rue Chavannes ann swiv ansanm sou Planèt Pam TV. Misye ap jwe a granmoun. Nou konn sa m di misye menm? Misye pa ka moute son on mizik pou l ap trip sou mwen monchè. Misye se nèg m tèlman jènjan, m antre nan kay li, m fè manman l, m fè ti sè l. Misye ap pran pòz e li k pi gwo swagè, li gen de branch cheve nan figi l ki tonbe tankou branch vèmisèl. Ou sezi ou wè li te pòv. Kounya negro ou pral vin lux, wap vin ranse avèm Mechans-T espès de grès nan dan bimix. Epi tout moun ki bò kote la di l, manman w fin fò doktè a di madanm. Epi, fè m wè tout moun konsa, men anlè, tout moun men anlè konsa. Tout moun ap di Steevy Boy, men anlè, men anlè. Epi, ey, yo, epi Steevy, fè m wè nou, voye babay, voye babay. Manman w fin fò doktè a di madanm. Lavi anlè, yo ba yo. E sa k pase final. Misye ap jwe a granmoun. Nou konn sa m di misye menm? Misye pa ka moute son on mizik pou l ap trip sou mwen monchè. Misye se nèg m tèlman jènjan, m antre nan kay li, m fè manman l, m fè ti sè l. Misye ap pran pòz e li k pi gwo swagè, li gen de branch cheve nan figi l ki tonbe tankou branch vèmisèl. Ou sezi ou wè li te pòv. Kounya negro ou pral vin lux, wap vin ranse avèm Mechans-T espès de grès nan dan bimix. Epi tout moun ki bò kote la di l, manman w fin fò doktè a di madanm. Epi, fè m wè tout moun konsa, men anlè, tout moun men anlè konsa. Tout moun ap di Steevy Boy, men anlè, men anlè. Epi, ey, yo, epi Steevy, fè m wè nou, voye babay, voye babay. Manman w fin fò doktè a di madanm. Lavi anlè, yo ba yo. E sa k pase final. Epi tout moun ki bò kote la di l, manman w fin fò doktè a di madanm. Epi, fè m wè tout moun konsa, men anlè, tout moun men anlè konsa. Tout moun ap di Steevy Boy, men anlè, men anlè. Epi, ey, yo, epi Steevy, fè m wè nou, voye babay, voye babay. Manman w fin fò doktè a di madanm. Lavi anlè, yo ba yo. E sa k pase fin atè a, pran vilaj pa pran nèg sal. Ok, ou rebèl ou menm, sa k fè w fè l ou menm? Misye ap pale nan figi w la. Ou vin fè ou menm, ou si kòb ou menm, si djòl si te fè moun konnen ou t ap tou si kòb ou menm. Epi tout moun p ap tande nou k ap di konsa. Yo, e sa k fè w selibatè a? Lè m di Steevy, lè m di boy, Steevy, my nigga Steevy, yo, mwen Steevy. Ok, se konsa sa te pase nan pwogram nan pandan Mechans-T di Steevy Boy trip sou li, ebyen li ta pral moute mal, Steevy Boy still pran Mechans-T li voye l anlè, li bliye atrap li. E sak fè nou di w abòne sou chanèl la depi se ti detay, ti zen, ti bagay kap pase nan etchenmay la, nan mizik ayisyèn nan, de atis paw la, de freestyler paw la, wap jwenn tout sou chanèl la ki se Planèt Pam TV. Se sak fè nou di w lè w abòne sou chanèl la, pa ezite aktive ti klòch notifikasyon an. Ebyen kounya la nou pral fè w viv. pèfòmans jan Izolan t ap kraze pwogram, voye moun anlè, jan Izolan t ap byen pase, fè fanatik retire tenis nan pye, mete li anlè. Ann swiv ansanm ti detay sa yo de Izolan, atis paw la, yon jèn atis nan moman ki fenk sòti yon videyo mwen pap kouri. Ebyen nou envite w al gad videyo sa sou YouTube ki se dènye videyo Izolan sòti. Ebyen pa bliye, pa bliye, pataje videyo sa si w renmen l, kòmante pou w bay avi paw, pou di kisa w panse de sa Steevy Boy sot fè Mechans-T a. Nou pral viv ansanm videyo Izolan yo. Kote moun ki gen bèl tenis la, nenpòt sa k nan pye w la, depi pa se ti mayas, mete grenn anlè mwen, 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 epi Djimis, mete tenis anlè, mete tenis anlè, mete tenis anlè, mete tenis anlè. Manman! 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 Woy, je ne mourrai pas. Oui, je vivrai. Je ne mourrai pas, vrai. Oui, je vivrai. Je ne mourrai pas, non. Je vivrai. Je ne mourrai pas, non. Je vivrai. Tout kote m pase la. Je vivrai. Tout kote m rive la. Je vivrai.